Si w se yon moun ki toujou gen difikilte pou rechaje kat Wise ou, oubyen se yon moun ou toujou ap peye pou fè sa pou ou, ben jodi a sa fini. Nan videyo sa a, nou pral aprann ou kòman pou rechaje kont Wise ou lakay ou ak MonCash oubyen Natcash. Se toujou B-Learning, yon paj ki la pou fòme w e enfòme w de tout aktivite ou ka mennen sou entènèt la pou fè lajan. Ann ale! Pou n kòmanse, kisa w ap fè? W ap ouvri navigatè w la, tankou Chrome, epi ou ekri nan ba rechèch la JBJ Production. Yon fwa ke ou fin ekri JBJ Production, kounye a w ap fè rechèch la. W ap chwazi premye a ki monte a, epi w ap klike sou li. Epi men ki paj li vin ba ou lè w klike sou li a. Kounye a, premye sa w pral fè, se desann, w ap desann anba, ou prale klike sou voir tous nos services, cliquez ici. Ok, lè w fin klike sou li, l ale. Li vin ouvri yon dezyèm fenèt ba ou. Kounye a, w ap desann anba, epi ou prale klike sou choix des options. Epi men kote li vin ouvri yon lòt paj ba ou. Lè w fin fè choix des options an, w ap desann anba la, ou prale nan choisir la plateforme de recharge. Ou wè la gen plizyè platfòm ou ka rechaje, tankou PayPal, Binance, etc., Cash App, PG, Ecom, Perfect Money, etc. Men nou menm se TransferWise la ki enterese nou, n ap klike sou TransferWise. Epi anba la w ap chwazi kantite kòb w ap mete, ann chwazi 30 dola. Epi la yo mande w pou w mete email ou. W ap mete email ke ou te kreye kat Wise ou a. Lè w fin antre l, ou wè la montan an tou parèt anba la, se kantite kòb sa la, k ap egal avèk 30 dola. Epi sa w ap klike sou placer une commande. Aprè ke ou fin klike sou placer une commande, li pral ba ou paj sa. Lè w rive nan paj sa, kounye a la ou wè li ba w tout enfòmasyon de kòmand ou sot fè a. Kounye a ou prale valide kòmand lan. W ap klike sou valider la commande. Epi la, men kote li ba w paiement en goud par MonCash, Natcash ou par virement bancaire. W ap desann anba pou kapab al ranpli sa yo rele détail de facturation an, epi anba pou kapab valide kòmand ou an. Donk, nou prale ranpli detay faktirasyon an. Donk, gen enfòmasyon m ap bouche, paske enfòmasyon pèsonèl yo ye. Donk, se la mwen prale pou ranpli yo. Yon fwa ke mwen fin ranpli tout enfòmasyon sa yo, m ap desann anba, mwen prale klike sou, ou wè yo ba ou de MonCash. Yon MonCash ki manyèl, yon ki otomatik. Manyèl la, si w ap fè l manyèl, se ou menm k ap gen pou fè tout pwosesis la. Men si w klike sou otomatik, se sistèm nan k ap fè tout pou kont li. W ap just klike sou otomatik, epi ou desann anba, ou klike sou kòmande. Kounye a la, men li vin ba w kote pou mete nimewo MonCash la, epi PIN modpas ou a. Ankò, n ap bouche enfòmasyon sa a pou n kapab antre. Yon fwa ke ou fin antre nimewo MonCash la ansanm avèk PIN nan, epi ou voye l ale, yo prale voye yon email ba ou, l ap di w konsa, mèsi pou kòmand ou an, epi l ap ba w dat ke w ap gen pou tann pou kòmand lan efektye. Se toujou kèlke minit li ye. Lè li ki pi long, li ka pran se 24 è, men pafwa l pa menm tann 24 è a, depi se yon 30 minit, kòb ou gentan moute sou Wise ou. Lè w moute sou Wise ou, epi w ap wè kòb ou sot rechaje a, li moute sou Wise ou. Epi w ap ka itilize kòb sa a, keseswa pou peye piblikasyon Facebook, TikTok, oubyen pou achte sou kèlkeswa platfòm an liy, tankou Alibaba, AliExpress, Shein, etc. Donk se te yon plezi pou nou te pote videyo sa a pou ou. Si w poko gen kat Wise pa w la, ekri nan kòmantè a pou nou kapab pote yon videyo sou kòman ou kapab kreye kat Wise la. Mèsi bokou.